Nan vil Okap, Doktè Rubens Bertrand Roque, PDG SEFOSEF la, te òganize yon kanpay fòmasyon sekouris ki rele Sekou Naval nan peryòd kanaval 2026 la. Aktivite a te dewoule nan dat 16 ak 17 fevriye 2026 la nan lokal Kolèj Modèl ki chita kò l nan ri 16 ak ri 17 HI, kote plizyè jèn ak sitwayen te patisipe aktivman nan 2 jou fòmasyon sila. Kisa m di, si poumon yo atake e ou pa gentan jere poumon yo, moun nan pral frape pa ACR. Si m pa vle di ACR, m kapab di ACP ki se arè kardyo pulmonè. Ebyen sa k pral pase, moun sa pral bezwen 30 konpresyon torasik, 2 ensiflasyon. M p ap soufle sèlman, m ap pral peze. Peze 30 fwa epi pouse 2 fwa. Sa leson an di, peze 30 fwa, pouse, peze konbyen? 30 fwa, pouse. Ou gon sèl kote ou dwe peze. Ou gon sèl kote ou ka peze, li pa lòt ke sou yon blan glandil. Pandan 2 jou fòmasyon an, patisipan yo te resevwa konesans pratik sou kijan pou yo reyaji rapidman ak ka ijans, bay premye swen, jere aksidan epi pote asistans bay moun ki an danje pandan gwo rasanbleman piblik yo. Kòman w kapab, si yon moun yon plè, ok, k ap bay san, kòman w kapab fè pou si pran w fè yon premye entèvansyon, dezyèm entèvansyon li pa rete, e ou vin aplike garo an pou w kapab rete san an avan pou w mennen li lopital. Epi yonn nan bagay nou aprann tou ke nou pa gen pou n pran swen moun nan kòm etan nou pa trete, nou pa fè se viktim nan, ok. Donk nou pa gen pasyan, nou pa gen malad, donk se viktim nou genyen. Donk se ede viktim nan pou l kapab rive lopital pou medsen al pran swen li oubyen moun ki plis avanse nan. Objektif prensipal inisyativ la se ranfòse kapasite kominote a pou bay premye entèvansyon avan sèvis ijans yo rive, sitou nan moman gwo aktivite tankou kanaval kote risk aksidan, ensidan yo souvan ogmante. Doktè Roque fè konnen fòmasyon sa a enpòtan pou devlope yon kilti prevansyon ak solidarite nan mitan popilasyon an, pandan li ankouraje plis jèn angaje yo nan aprantisaj teknik sou sekou ki kapab sove lavi. Nou konnen l trè byen, li pa yon sekrè ni pou mwen ni pou nou. Gen anpil moun ki toujou pase de la vi a la mò, se paske yo pa t jwenn pèsòn pou te kapab ede yo avèk yon senp jès oubyen avèk yon ti jès de premye swen. Ebyen, pandan 2 jou de fòmasyon sa, nou pataje jès de premye swen yo, jès enpòtan yo, sa k pèmèt ke patisipan yo jeneralman kapab konnen kijan pou yo ede nenpòt moun ki an danje, ki an difikilte, sitou nan peryòd difisil yo, nan peryòd daksidan, nan peryòd dijans yo jeneralman. Nan 2 jou sa yo, nou travay sou omwen 8 modil. Nou te derape avèk l'histoire du secourisme jeneralman. Nou pase atravè la PCSU, ki se la prise en charge d'une situation d'urgence. Nou wè eta de chòk, nou pale de chòk septik, chòk ipovolemik e chòk anafilaktik. E egalman nou wè emoraji, emostaz. Emoraji, se lè ke yon moun ap bay anpil san. Emostaz, se teknik ke n fè pou n stope san. Nou antre nan atteinte de la peau, nou pale de plè, nou pale de brûlure e nou fè pratik sur les emballages. E aprè nou pral fini nan atteinte respiratoire, kote nou pale de étouffement e egalman la respiration artificielle e pourquoi pas l'arrêt cardiaque e nou fè pratik sa ki se la réanimation cardio-pulmonaire ou la. Se yon bagay ki trè enpòtan nan lavi e sa te plis motive m. E m kapab di vini m vini an, mwen pa regrèt. E sa pral, sa pèmèt non sèlman m fòme tèt mwen, e sa pral ede m fòme lòt jèn yo tou. Konsa, m ap pran, m ap fè pridans, konsa tou m ka ede lòt jèn. Daprè pratik Doktè Rock te fè avèk nou, mwen si ke si yon moun bò kote m, mwen kapab, sa l te ban mwen yo, mwen kapab remèt yo, mwen kapab fè yo, mwen kapab sove dè vi yon ti bebe ki, pa egzanp, ki etoufe, mwen kapab fè yon arè kadyak, yon masaj kadyak pou yon moun ki an difikilte. Kanpay Sekou Naval la fini sou yon nòt pozitif ak patisipan yo ki di yo santi yo pi prepare pou reponn efikasman. fas ak nenpòt sitiyasyon ijans nan kominote yo. Makelium Chalmé, Factuel 24.